Bonswa tout moun, sa pral depann de ki lè n ap pral gade ti videyo sa, men jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou. Ou menm ki soufri ilsè d'estomac, ou menm ki gen toujou asid, ou toujou gen yon refli d'asidite k ap monte sou lestomak ou, yon dlo si sou lestomak ou, ou menm ki genyen bakteri sa, ki se Helicobacter pylori, e ou genyen l nan kò w, ou menm ki soufri gastritis, enben jodi a mwen pote yon solisyon pou nou. Men pa bliye, remèd sa yo pa ranplase yon medsen. Si toutfwa ou twouve ke ou gen yon doulè atwòs, se pou ou al wè medsen, men toutfwa, remèd sa li kapab ede w konbat jan de maladi sa. Ou menm tou ki soufri konstipasyon, ki toujou konstipe. Enben, kisa w gen bezwen? W ap bezwen pòmdetè. Men fò pòmdetè la de bòn kalite, fò l byen, kòmsi fò l nòmal, fò l pa vèt, fò yon pòmdetè nòmal. Ou lave l, ou kale l. Si w pa gen blenndè, ou graje l, w ajoute yon ti dlo ladan l. Si w gen blenndè, ou blende l, w ajoute yon ti dlo ladan l, ou bwè l 2 fwa pa jou. Ou bwè yon vè ji pòmdetè chak maten lè w leve, san w poko manje anyen, ou bwè yon vè ji pòmdetè chak swa ou pral dòmi. Fè sa pandan yon mwa jiskaske ou jwenn solisyon. Pa ajoute ni sèl, ni sik, ni sitwon, ni siwo myèl nan ji a, sèlman blende oubyen graje pòmdetè lan, epi mete yon ti dlo ladan l, epi bwè l 2 fwa pa jou, ou sipoze jwenn yon solisyon ak pwoblèm gastrik ke ou genyen. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite kòmantè. N ap wè nan yon pwochen videyo.